Gen yon fanm pèt de san Labib rakonte w depi 12 an, e fanm sa a, selon nan Lik chapitre 8 vèsè 43 a kontinye, ebyen fanm sa a li menm e tout kòb li te genyen, yo tout te fini lakay doktè. Epi gon lè, li antann voye zye l nan foul la, li wè Jezikri nan foul la, li fè tout efò pou l kapab jwenn Jezikri e pou l kapab geri. Men, e tèlman gen moun nan foul la, li pa t kapab parèt devan Jezi. Li fè agoch, li fè adwat, men li te vrèman entèlijan, li te pase pa dèyè, li wè wòb Jezikri a, li annik touche wòb Jezi a, li jwenn gerizon, men moman pèt de san an te koupe. Si w genyen konfyans nan Jezi, kèlkeswa tip de maladi w genyen.